Mesye, m gon bagay pou m di nou, mesye. Nan zen a yon nèg, n a menm kote a, nan joure, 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 joure. M vin di misye dè mo a kras. Kote a misye vin nève. Misye te gon manchèt nan men misye. Paw, li voye manchèt la dèyè m. Nan manchèt la pran m nan tèt, paw, tèt mwen vole. Paw! Kounye a lè mwen m pèdi batay, kouri, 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 kouri. De pye m al frape nan yon wòch, paw, de pye m kase. Menm kote a m leve m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri. M al antre anba yon chofè moto baz. Chofè moto a frape m, baw, de pwèt mwen kase. Baw, m leve, m leve, m leve, m fout misye yon sèl kalòt baz. Misye vire tankou toupi baz. Mwen poko janm di anyen la. M gon fanm ki vin kote m. Li di m li ansent 8 mwa. Sa w konnen m fè? M foure men m anndan vant li, m rale bebe a. M manyen ti cheve l, m manyen ti tounen l, pou m wè si l sanble menm jan avè m. Sa w konnen m fè? M fout l yon tap, m fè l mache, m wè l mache menm jan avè m. Sa w konnen m fè? M pran l, m foure l anndan vant mwen ankò. M tann 9 mwa. M poko janm di anyen la tande mesye. Maten an m al lekòl. Oh, lè m rive nan sal la, m wè pwofesè a se ekri, ekri, ekri. Oh, lè m ap chache tèt pwofesè a, mesye, m pa wè l. Sa m fè la, mesye?